A, se tout bon, polis nasyonal la genlè dedouble e yo deside yo pap kite bandi yo viv anpè ditou. Sa k ap fèt la a, anndan Vilaj de Dye, li se prèv ke polis nasyonal la pran yon lòt direksyon. Polis nasyonal la gade bagay yo nan lòt ang. Mesye dam yo ap itilize yon seri de materyèl la a, e se materyèl sa yo tou ki pèmèt yo lokalize e desitire yon ansanm de kachèt ke bandi yo te genyen anndan Vilaj de Dye. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kòman fè nèg yo kraze kay, kòman fè nèg yo fè yon seri de aksyon, paske gen moun anndan Vilaj de Dye, gen kèk moun ki manifeste, ki di lapolis kraze kay yo, yo pa gen kote pou y al rete. Pandansetan, anpil moun tou nan popilasyon y ap felisite lapolis ki deside antre epi mache sou fyèl tout bandi ki vle simen latwoublay nan peyi a. Men youn nan lòt estrateji ke lapolis itilize, se bare bandi yo sou lanmè a. Gad kot PNH lan, yo menm, yo deside tou fòk yo mete men nan pat la. Sa vle di, bandi yo anndan Vilaj de Dye, lapolis ansèkle yo tout kote. Pa gen wout pa bwa, lapolis gen kontwòl sitiyasyon an daprè sa yo di, e yo di s on travay ki fèk kòmanse, ki p ap sispann toutotan bandi sa yo, yo menm, yo pa deside mete kò yo yon kote. Men, ki materyèl sa yo lapolis itilize nan kad operasyon sa a? Kiyès ki vini avèk nouvèl estrateji ki pou pèmèt yo bare bandi yo tout kote konsa? Ki rezilta vrèman bagay sa yo y ap pote? Kisa nou ka atann de tout operasyon sa yo ke lapolis y ap mennen anndan Vilaj de Dye ak yon pakèt kote nan peyi a? Èske vrèman nou ka di dyaspora yo ka rantre nan peyi a menm jan nou sonje prezidan an te di sa, menm jan direktè jeneral lapolis lan, Léon Charles, misye toujou di ke li menm li deside pou pèp lan pase yon mwa desanm nan lapè, san yo pa gen moun k ap toumante yo, san yo pa gen moun k ap anpeche yo viv. Ann gade trè byen ki materyèl lapolis ap itilize, teknik sa tou, kote yo jwenn li e ki espwa, ki soulajman, ki satisfaksyon tou nou ka jwenn aprè tout operasyon sa yo k ap mennen e m pral eksplike w tou kisa ki te pase nan kad kay sa yo ki t ap kraze e sitou kòman lapolis mete gadkot ki antoure Vilaj de Dye nan zòn lanmè a pou anpeche ke bandi yo pran lafwit. Rete la. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi pou pataj lan, mèsi pou like yo. Lè w fè sa, franchman, m p ap janm sispann di w ke ou fè kè m kontan. Kontinye konsa e mwen menm m ap kontinye ba w enfòmasyon. Vilaj de Dye rete youn nan zòn ki bay plis pwoblèm sè dènye tan. Otrefwa, se te Site Solèy ke tout moun te pè, se te li menm ki te fè pale de li. Men depi konbyen tan la a, se sitou Vilaj de Dye, se la a bagay lan l ap brase. Nou konnen Vilaj de Dye tou pre Bisantnè a, nèg sa yo ase souvan yo bloke Bisantnè a ki se youn nan zòn estratejik pou Pòtoprens, paske n konnen tou prè a gen Pòtay Lewogàn, tou prè a gon pakèt zòn kote komès yo ye, s on zòn ki enpòtan pou Leta Dayiti. E n konnen zòn sa tou se zòn ki bay aksè ak Kafou, lè on moun ap soti Kafou pou rantre Pòtoprens pou al nenpòt lòt kote, zòn sa yo se zòn ou pase. Men, mentnan, lè bandi yo, yo menm, yo bloke zòn sa a, nou konnen ki valè dega sa fè e n konnen zòn Kafou, zòn Waf, zòn Bisantnè, ki sa li reprezante vrèman pou peyi a, an gwo, pou ekonomi peyi a. Se pa san rezon tou ki fè se nan zòn sa yo bandi yo, yo vle enstale yo, se paske se zòn sa a gen lavi, se nan zòn sa a gen bras, se zòn sa yo ka jwenn moun pou yo brake rapid, moun pou yo fouye rapid, se nan zòn sa yo tou yo jwenn mache tou pre yo yon fason pou y al fè resèt. Men lapolis dedouble, lapolis li menm deside pou l fè bagay yo yon lòt fason, e n konnen gon nouvo direktè lapolis li menm ki vini avèk yon ansanm de lòt estrateji pou wè kòman li ta kaba ak kesyon ensekirite sa. Anpil dwòn pwofesyonèl, daprè sa yo fè konnen, anpil gwo materyèl yo itilize pou yo ka sipèvize e idantifye kachèt kote bandi yo, yo konn ye, kote yo sere zam yo. E se sa k fè lapolis deside pase a bouldozè pou l netwaye Vilaj de Dye, kraze anpil kachèt, kraze anpil kay, malerezman, gen moun ou konnen k ap toujou viktim, gen moun ki lage nan lari daprè sa yo di, e se sa k fè ou ka gade manifestasyon sa a kote moun anndan Vilaj de Dye yo menm, ann tande yo byen rapid san n pa pran twòp tan, k ap eksplike kòman sa kòman sa ye pou yo k ap fè pase revandikasyon yo. Kanpe! M pa ka fè anyen non! Jovenel touye mwen! Jovenel kraze kay mwen! M pa gen pou m dòmi! Men yo anba kay la m pa ka fè anyen mezanmi! Nèg yo gon bagay yap regle andedan vilaj fò yo chache reglel byen men yo paka chwazi kraze kay malere malerèz mete w dòmi nan lari mwen menm depi yè m paka antre lakay mwen men apèn map antre la se gaz yo ban mwen yè swa e chanm bas mwen te dòmi imajine èske fè san pandan se tan yap kraze kay moun èske si w gen pwoblèm a yon moun chache moun nan ou konnen deja Léon Charles Jovenel Moïse wap fè sa wap fè a fèl byen premyèman nap rete la e nap rete kòm pèp vilaj de Dye nap rete pèp vilaj de Dye nou pap kouri. Sa se revandikasyon pèp Vilaj de Dye a yo menm k ap manifeste, k ap di men kòman sa ye pou yo e men kòman yo pa dakò ak desizyon sa a ke Leta pran pou kraze kay yo. Men n konnen desizyon sa a li pa yon desizyon ki pran nan patipri, men byen okontrè li se yon desizyon ki pran yon fason pou yo ka fini ak kesyon banditism k ap fin ravaje peyi a. Paske nèg ki anndan vilaj lan, yo pa fè dezòd yo anndan vilaj lan. E se sa k fè, moun ki anndan an, pou yo menm, pa gen bandi. Pou yo menm, vilaj la pwòp, pou yo menm, pa gen pwoblèm sa a tout moun ap di a. Men n konnen, lè bandi yo fè zak lan, se anndan vilaj lan y al sere viktim yo ase souvan. E se lè yo fin fè sa y ap fè a tou, se la yo rantre al kache, paske se la yo gen baz yo, se la yo gen sekirite yo, se la yo gen zam yo, sa kòz lapolis gen difikilte pou l antre e sitou pa rapò ak estrikti zòn nan nan fason li ye. Men gon bagay ki trè trè enpòtan si n ap tande direktè jeneral lapolis lan Léon Charles li menm k ap eksplike, misye bay anpil garanti. Tande byen. Kòm nou konnen, misyon lapolis lan se pwoteje e sèvi popilasyon an. Depi kèlke tan, des bandits armés pran le malin plaisir pou pètibe fonksyonman regilye popilasyon an, pran an otaj des quartiers et des zones ke nou pran movèz abitid pou n ap rele des zones de non-droit. Ebyen, sou kòmandman pa m nan, depi kèlke tan, nou wè ke lapolis la pran yon lòt direksyon. Lapolis ap pran responsablite l pou l pwoteje e sèvi popilasyon an. Se nan lojik sa, depi kèlke semèn, n ap mennen operasyon tout kote yo konnen kòm espas ke lapolis la pa ka rantre. Lapolis la gen otorite sou tout teritwa a. Pa gen yon ti kwen nan peyi a ke lapolis pa ka rantre lè l vle. E se sa k fè n deside rantre Vilaj de Dye pou n pouswiv, trake bandi depi kèlke tan ap fè dezòd, kidnape moun, al mete yo anndan Vilaj de Dye. Lapolis di fòk sa fini. Nou rantre, nou kouri dèyè yo e n ap rete pou netwaye Vilaj de Dye. An efè, direktè lapolis la montre ke l vle travay. Li montre ke l detèmine pou l fini ak kesyon ensekirite sa a. Si gon bagay ki ban nou plis pwoblèm ann Ayiti nan moman n ap pale la a, ni mwen menm, ni ou menm, kèlkeswa w ap viv ann Ayiti, kèlkeswa ou te andeyò peyi a, li pa lòt bagay, se kesyon ensekirite a. Anpil nan nou ta renmen fon kout pye ann Ayiti pou n al gade kouman fanmi nou ye. Anpil nan nou ta vle kite fredi a on ti moman, fon ti kite strès kowona a on ti moman pou n al ann Ayiti, pou n al benyen nan lanmè, pou n al jele, pou n ale Jakmèl, pou n al Labadi. Men bandi yo deside se yo k ap fè lalwa, anpeche nou desann pa pè pou nou pa viktim. E lapolis nasyonal deside, yo di, yo bay anpil garanti ke y ap fè tout sa k posib pou yo jwenn yon solisyon ak kesyon sa a. Nou la, n ap swiv dosye sa a, men nou remake lapolis deside travay, se sa k fè nou menm, nou sipoze ankouraje e bat bravo pou PNH la nan gwo travay sa a ke y ap fè pou yo fini ak bandi yo. Nou konnen materyèl PNH lan limite e nou konnen tou bandi sa yo, yo genyen de gwo kalib, yo gen de gwo zam ki nan men yo, ki ka koz travay PNH la on ti jan pran tan pou n rive ak rezilta. Men n konnen avèk volonte, detèminasyon plis travay, n ap jwenn on solisyon ak kesyon bandi sa a ki pa janm sispann bay popilasyon an traka. Nou p ap site non pèsonn moun men n konnen e yo lib, yo toujou ap pale nan radyo, yo toujou ap pale sou Facebook tout kote, yo la, yo trè prezan. e yo menm di yo pap kouri, y ap rete la paske pa gen moun k ap fè yo pè. Lapolis di ebyen pa gen pwoblèm, si nou pap kouri n ap wè ant fòs legal lan ak fòs ilegal lan kiyès ki gen pouvwa, kiyès ki gen dwa pou pawaze nan peyi sa. Nou panse nou dwe rale yon souf, pnh la pwomèt nou sa, men sèlman pwomès la pa sifi, nou sipoze wè aksyon, se sa k fè tou n ap ankouraje tout aksyon k ap pran nan moman n ap pale a la a pou fini ak kesyon banditism nan nan peyi Dayiti. N ap swiv dosye sa a de prè pandan n ap kenbe w enfòme. Nou renmen w anpil, n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.